N ap di yon gwo bonswa pou tout moun, e anpil nan nou gentan konnen non an deja, se Enock Dorestant, e yonn nan moun ki dèyè e TV seri sa oubyen feyton sa ki rele Limit Lanmou. Limit Lanmou li menm li eseye revize de tèm ki aktyèl, de bagay ke n ap viv e de bagay ki ankre anndan kilti ayisyèn nan. Ou gen sa yo rele san konsyans pa egzanp. Ou konn wè de moun dèfwa ki gon manje nan men l, yo pa ka manje l, men yo vle gate l pou yon lòt moun pa pran l. Yonn nan egzanp klè kote ke w gen Josué ki se yonn nan bandi feyton an, ki gen yon bèl fanm nan men l, yon bèl fanm nòmal, yon bèl fanm kreyòl, e li pa trete l byen, e ke lè pou fanm nan deside pou l al fè vi li avèk yon lòt moun, e Josué kanpe an kwa. Ou genlè bliye valè mizè w fè m pase. Franchman, pou jodi a, pou Josué ap kanpe m. Ou genlè bliye si yon jou ou te boule tout rad mwen, ou te kite m ak yon sèl rad sou po m. Ou genlè bliye sa. Nou gen lòt tèm tou, pa egzanp, kidnapin. E se yon bagay ke nou pa pre pou n aksepte. Men kounye a li kòmanse fè pati de kotidyen an Ayiti. Ki bagay wap mouri sa? Ki manèv pou m fè wap mouri sa? Banm Pran dlo. Sa sa pito menm. Se pa yon bèl bagay li ye e se mesaj tou ke nou ap voye pou montre ke li gen aspè negatif ladan l e ke pou moun yo kòmanse pran konsyans de sa. Limit lanmou. Limit lanmou. Limit lanmou. Limit lanmou. Se limit lanmou. Se limit lanmou. Limit lanmou. Non pa m se Mondésir Lens. E sou pwojè Limit Lanmou an mwen se Polo. Alò mwen ta konseye tout moun ki renmen sinema, ki ta swete ke sinema an Ayiti avanse, swiv pwojè a sou 509 Media Group. Se yon pwojè ki gen anpil sispens, anpil bèl bagay, anpil bèl moun. Al swiv. Se Bebou Lave. Nan feyton Limit Lanmou an, se avèk non Rita. Se yon bèl anbyans. La nou familyarize nou e se yon trè bèl pwojè. M ap tou ankouraje tout fanatik yo al sipòte pwojè sa sou chanèl 509 Media Group la. Li vrèman enteresan. Nou wè m chanje look, ou konprann, sou fanm dafè la. Mèsi. Bonjou, bonswa, mwen se Watson Germain, men anpil moun sou entènèt la konnen m sou non Sondji. Men sèt fwa si mwen ap jwe yon nouvo pwojè ki se Limit Lanmou, m jwe yon wòl ki se Alfred. M twò lèd oubyen m tankou m sanble vòlè? Ou pa gen lajan. Waw, kounya la pa gen lajan se defo? Anfèt, se yon fyète pou mwen. M pa t regrèt lè Konpè Bòzò te envite m sou pwojè sa a. M wè gen anpil avni nan pwojè sa a. Alò yon moun k ap gade m, k ap tande m la a, m ap envite nou pataje, envite lòt moun pataje pwojè sa a paske pwojè sa a p ap piti, yon gwo bout pwojè l ye. Ret veye l. Bonjou, bonswa. Sa pral depan a lè n ap gade videyo sa. Non pa mwen se Saint Louis David, Konpè Bòzò envite m lan yon pwojè ki se Limit Lanmou. Men pwojè sa ap gen anpil bagay ladan, nou mèt ret tann li, gwoup 509 la. Men non pa m lan pwojè a se Dave. Ap vini, ap gen bagay. Ay kidnapè sa nèg yo ap touye m menn oh. Se elèv lekòl men nèg yo pa donab pou elèv lekòl non. M sot lekòl men nèg yo ap kidnape m.